mesye, yon deklarasyon misye fè, via kòmantè l sou rezo sosyo, misye deklare referandòm, referandòm, medam, mesye, ou gè sivil. Mwen menm John Colin Morvan, lontan lè m ap pale ak Babekyou, lè l, paske se yon nèg ki wè m gon ora alepòk, premye nèg li rele rapid pou l ap pale m de G9, se mwen menm. Èske w konprann? Misye te toujou di m ke si Jovenel ale, nèg Pierre Espérance yo panse ke yo pral pran pouvwa, li menm gè sivil k ap genyen, yo menm nan geto a yo gentan prepare pou sa. Depi Jovenel ale. E mwen menm, mwen avè w k ap pale la, se tris pou m di w sa. Se tris pou m di w sa. Jovenel Moïse rete o pouvwa gras ak chèf gang sa a w ap gade sou ekran BBJ Entènasyonal la, Babekyou. Ou wè, m di nou, ou wè sa m di nou, se tris pou m ta di nou sa. Men Jovenel Moïse rete o pouvwa gras ak chèf gang sa a n ap gade sou ekran la ki rele Babekyou. La depi sou figi l ou wè l pa pote l byen. Ou konprann? La depi sou figi l, an konesan Babekyou dan griyen ki toujou ap fè jès, la ou santi l pa, li pa pote l byen. Ou santi menm men l anfle la. Gade la w ap wè e kòmsi yon men, yon men yon moun k anfle. Èske w konprann? Men kit li byen, kit li pa byen, ou p ap janm konn kòman sa ye non. Paske si misye ta di l pa byen, menm sòlda pa l ou ka anvayi oubyen lòt sòlda anvayi wi. Fò yo toujou met nan tèt ou sòlda a an plèn fòm. E sa l ye. Èske w konprann? Fò yo toujou di w ke sòlda an plèn fòm. Men pa mouri jodi, l ap mouri demen. Pa gen mwayen pou Babekyou viv. Kit li pran tout dyab ki gen sou planèt la l met sou li. Pa gen mwayen pou Babekyou rete l ap viv la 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 nèt. Pa gen sa. Paske le gars est ciblé. Se diferan pa rapò a lòt chèf gang menm je yo konn pa konnen. E chèf gang sa tèlman santi l pwisan, tèlman l santi palè nasyonal dèyè l, tout etranje fè entèvyou avè l. E pou la premyè fwa yon chèf gang rive nan nivo sa wi. France 24, bagay televizyon an Frans, vini videyo, vini vin fè bagay la avèk li. Entrevue. Televizyon Ozetazini debake! Paske misye, pou mwen menm, misye konpare tèt li menm avèk Afriken, avèk Meksiken dwòg dilè ki Ozetazini Damerik la. Se grav wi, venteyinyèm syèk, anba bouch palè nasyonal, yon chèf gang kenbe yon prezidan, e l pwouve prezidan se li k kenbe l sou pouvwa. Pa gen nèg nan opozisyon an ki pa pè Babekyou. Paske ou oblije pè. E vrèman vre, menm lapolis pa pral tcheke l anba Dèlma 6. Epi ou menm, kote ou pral pase a manifestasyon an? Pou manifestasyon pran. E pa Belè pou l soti pou l pase pa Dèlma 2, pou l antre moute, jan ti medam Dèlma 2, moun Belè yo, depi w pase nan Dèlma 2, ou wè yo tout nèt ansanm, epi y ap moute sou Dèlma, epi w ap pase bò Dèlma 19, epi y ap danse, apre sa pou yo blo-blo-blo retounen ankò. Kote moun pral pase? Di ka, di bagay ou Kafou Nazon, depi w fè l Kafou Nazon, w moute Petyonvil, apre sa bagay ou a fini. Men vrè moun ki pou manifeste yo, vrè moun ki grangou yo, vrè moun lè yo sot deyò a tout bon vre, ou wè ki motive tout bon vre pou voye prezidan ale oubyen pou voye yon rejim ale, se geto wi. Enben men gang sa a, federasyon gang nan, li kanpe, li di w ke referandòm ou gè sivil. Sa l di l la, l konnen l klè. E nèg phtk yo, afè referandòm nan li menm, pou yo menm se bagay ki deja pase deja, y ap panse pou eleksyon, paske yo chanje konstitisyon yo deja. E lè Jovenel Moïse di w ke. Kèlkeswa mwayen an, kèlkeswa jan, pa gen moun k ap pran pouvwa nan men yo. Yo konn sa yo di a. Ou konn, ou konn kiyès ki vin pale ak Babekyou? Ou konn ki pwomès yo fè Babekyou? Jovenel Moïse vin la, se senbòl la menm, se imaj koripsyon an menm, se se senbòl vòlè a menm wi. Se sa l ye! On moun ka di w rayi John Colem Morvan, m pa ka pa di l. L'arrivée de Jovenel Moïse au pouvoir, se tout bon vre, ou jwenn tout kowonpi santi yo, yo santi yo nan èz yo wi. Yo santi yo alèz, yo santi yo konfòtab. Jovenel Moïse rive au pouvoir, li fè tout dwòg dilè, tout gang, tout vòlè santi yo konfòtab. Sof Ayisyen, pèp sivilize a, pèp pasifik la ki santi yo pa konfòtab nan peyi a. Laurent Lamothe konfòtab. Referandòm pral fè l al nan eleksyon pou prezidan san ke l pa bay dechaj. Laurent Lamothe konfòtab. Michel Martelly konfòtab. Pèsonn aprè referandòm sa a pa ka pale de lajistis nan peyi a. Wilson Laleau, tout nèg ki vòlè Privè, premye minis Privè a, lòt towo k rele Jean Max Bellerive sou Preval la. Nèg sa yo kraze tout lajan madam Duvivier Pierre Louis, Marie Camel ki te ministre ekonomi m alepòk, Wilson Laleau, hein, minis minis jistis Michel Martelly a, Renel Sanon, dròg dilè alepòk nan lame, manm baz Galil, sekretè jeneral, ansyen sekretè jeneral palè nasyonal. Tout nèg sa yo nèt konfòtab paske konstitisyon pral chanje pa vwa referandè, se ke ki entèdi pa konstitisyon an, ebyen nèg sa yo pa ka pouswiv yo. E yo pral jwenn avoka tou k pral kanpe, ki pral di w moun sa yo ou pa ka pouswiv yo nan la repiblik paske konstitisyon an di non. Chanje yon konstitisyon nan yon peyi, se pa yon bagay ki fasil ditou non. E se yon konstitisyon k pral chanje la a. San ke gwoup sivilize nan peyi a, sektè mowo ki gen nan peyi a, moun swadi, sektè swadizan, lè, lè ke peyi, y ap fè peyi k t ap chwa, ki ta ka chwazi di, men sa k ap bon pou peyi a, moun sa yo pa ladan non. Men sa k gen la kounya la. Katolik, pwotestan, vodouyizan, medya oubyen jan yo rele l la, òganizasyon dwa moun, tout yo pa la. Se de twa medam ki te konn fè krèy pou nèg phtk. Yo pran yo mete anndan anndan KEP a, san ke yo pa prete sèman o nivo de la kou de kasasyon. Yo rete la yo ilegal, yo pa dwe w anyen paske yo pa met men yo sou bib pou yo prete sèman. Tout sa yo fè, yo fini paske yo pa dwe w anyen. Men pèp pa nou an li menm, yo chita la, men, men kote pèp pa nou an li menm, men kote yo lage l. Tout nèg leve, te al nan ti Repiblik Dominikèn yo, te yo voye mennaj yo, te yo voye pitit yo, te yo voye madanm yo, te yo kite peyi bay nèg phtk yo pran plezi yo, te yo moute Lèzetazini Damerik. Ebyen men peyi Dayiti pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Spesyal pou militan yo ki tonbe pou peyi chanje. Nou pap kanpe, leve kanpe. Papa. Chèf gang sa li menm li manke tonbe paske son chèf gang y al ba l swen pran plezi desann al ba l swen. An premye tan e kay Iska l te ye. Dezyèm tan pa janm gen moun konn kote l ye la. Paske fò m di nou gang yo men jan yo fonksyone. Lè yo, lè yo, lè yo gen bagay w ap fè pou yo, yo pa di yo vin nan machin pa yo. Se ou menm ki voye machin ofisyèl ou. Se ou menm ki voye machin e sèvis de leta ou. Swa blende, byen tete, epi k vin chèche yo, yo pati, swa yo pati avèk yon sòlda avè yo, aprè sa vin repote yo, vin nan plas yo. Sa vle di, lè Babekyou ap deplase l al regle afè l, l al regle afè l jan l pou l al regle afè l. Men lè l pral kay Iska, li met wood, wood li nan tèt li, pil motosiklèt li, paske se jwè pa l ki kontwole tout anba zòn pami Kanò, floup l antre nan site a, li fon jan bloup l antre, epi se yon gang entèlijan. Anpil nan gang sa yo ou wè la, li te gen pwoblèm ak tout. Men l chèche yon mwayen, li chèche yon mwayen, li, li, ou konnen l konprann kominikasyon byen, li jwe entèlijan, entèlijans li, epi l aranje, li fè tout nèg yo vin, vin zanmi l. Men ni, men ni. Menm nan repòtaj fransè a fè a, li yo di w ke se istorik an peu de tan pou yon nèg travèse de lapolis a gang. Men se yon bagay pou poze tèt ou kesyon vre wi. Kòman fè an peu de tan yon nèg travèse de polisye a chèf gang? Gang nan pa t deja la deja, li pa t deja nan sann, li pa t deja konn fè tout vye zak malonèt yo deja? Èske w konprann? Men sa, mwen m wè nou poko respekte nèg sa a k rele Babekyou a. Men lè m pale de respè, e pa respè dan le sans pozitif. M wè nou poko respekte nèg sa a, epi konnen nou pa konnen. Se yon nèg, li ka fin fè yon masak kounya la a. Aprè sa l bo wi parèt li fè yon live la wi. Li di men mwen m lakay mwen, ou wè m lakay mwen la, epi w tande, ou tande yon pakèt ap pale, y ap blablabla. Epi w tande l gentan kraze kote a. Se yon nèg ki bon nan kominikasyon. Li fò nan itilizasyon judo vèbal. E l itilize l byen. E l ka fè w dous. Misye, langaj misye a Jovenel Moïse se menm moun. Pa gen okenn diferans ant Jovenel Moïse ek Babekyou. Ou ka konpare langaj yo, paske langaj yo similè. Si w ap tande Babekyou, li ka dous ou. Se ou k pou konn jwè a. Se ou k pou chèche enfòmasyon bò kote l, pou anndan lakay li ap ba w enfòmasyon, pou konn kiyès ki la. Lè l ap di w, Babekyou, se paske lè manman m, lè, tèlman l mantè. Lè, lè manman m te konn fè fritay. Manti. Tout moun ki konn Babekyou depi lè l piti pase de, de babe, de, de Janjan, tonbe nan Babekyou, pase, tonbe nan Sadam, tonbe vin tonbe nan Babekyou. Se, ou tande yo di w on sèl bagay. Lè misye tiye ti mesye yo, li boule yo, Youn nan nèg yo rete ke kèt misye redi menn misye vin tounen babekyou. Epi misye di w se manman l ki t ap fè fritay, on pakèt moun te rele Jimmy, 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 yo rele l Jimmy Babekyou pou yo ka diferansye l. Epoutan e manti. Menm gangan ki te vin fè bagay anvan yo leve, anvan yo leve pousyè, pousyè mò a, misye fiziye gangan epi l tou boule l sou plas, paske gangan te vin fè bagay bagay sou, sou ti, ti jèn jan misye te tiye a, paske bagay la ta pral tounen nan dèyè l, misye konn sa, se tou boule. Poutèt sa, ou wè nèg sa yo depi yo touye, sof si yo pa jwenn ou pou yo pa boule w. Paske yo di depi kò a tounen al nan jwenn, al nan jwenn moun, yo ka fè bagay mistik k ap retounen sou yo yo menm, k ap fè yo pèdi pouvwa yo. Epi se boule. Boule ti jèn nan, k ap redi nan dife a, youn nan sòlda l yo rete kèt. Misye tounen Babekyou, man. Gad jan misye redi, misye vin tou non Babekyou. Men kote non Babekyou a soti. E misye kòm gran mantè, li di w te gon pakèt Jimmy, epi pou yo diferansye l, manman l te konn fè babekyou.